Anibal. Anibal. Quand la nécessité de parler se fait sentir, on parle. M ap ba w 50 000 dola nan kòb w ap achte kay la epi se fini. Ne laisse jamais personne te baronner pour te rendre parfait, mais essaie d'être heureux. Violence, brutalité, c'est toujours la même histoire. Roule de parents, mais c'est de la pratique qui change dans le monde. Madanm mwen chanje depi dènye jou ou te vin nan. E depi jou sa, li te kòmanse eksplike m yon pakèt istwa ki te nouvo. Se mwen Awez ki te vyole l vre. Qui dira non? Qui parlera pour les petits de la bas de l'échelle qui souffrent de la maltraitance et d'abus sexuels? Lòt jou nan mari m vin prezante m yon nèg, se egzakteman nèg ki te vyole m nan. Ou rete w ap gade w konsa nan zye w, ou pa fè anyen, ou pa anpwazonnen, ou pa fè anyen ditou, ou rete ak yon sikatris, doulè, mak pou moun. Si m raple m, alepòk se te de nèg wi ki te vyole m. Oui, qui parlera pour les adolescents orphelins? Devenir un héros, c'est pas facile, mais luttons-nous contre les violences et les abus sous toute forme. Le monde pleure.